Leta santral, delege depatmantal, vis delege depatmantal, lidè relijye yo, manm sosyete sivil la, jèn yo, fanm yo, sitwayen ak sitwayèn Wanament yo, laprès pale, laprès ekri, laprès an liy ki la maten an. Se ak anpil respè, rekonesans ak yon gwo sans responsabilite mwen kanpe devan nou jodi a pou m pran lapawòl. Moman sa a se yon angajman solanèl devan pèp la ak devan nasyon an. Wanament se pa sèlman yon vil fwontalyè. Li se yon pòtay estratejik pou ekonomi peyi a. Yon espas kote komès, kilti ak lavi sosyal la rankontre chak jou. Se poutèt sa, devlòpman li pa dwe rete yon rèv, li dwe tounen yon reyalite pou nou bati ansanm. Nou pran angajman pou n mete devlòpman lokal la nan sant tout aksyon meri a. Nou pral travay pou amelyore ak reyabilite tout sa ki nan konpetans nou e mande Leta santral pou voye je gade Wanament pou sa l reprezante pou asyèt fiskal peyi a. Nou pral gade ansanm ak jenès la, ak sa ki gen diplòm nan domèn tankou syans sosyal yo, amenajman tèritwa, achitekti, jeni sivil, ak tout lòt syans pou nou etidye pwoblèm Wanament lan epi kite yon dokiman etid pou rekadre sa ki la a, li pa senp jan anpil moun panse a. Espas piblik, mache yo ak lòt sèvis ki enpòtan pou popilasyon an pral gen yon lòt oryantasyon. Lari a pa ka tounen mache. Nou pral ankouraje pwòpte, pwoteksyon anviwònman ak bon jan planifikasyon iben pou fè Wanament vin yon vil pwòp, òganize ak atiran. Kesyon m ap poze nou, èske tout lari a ka gen mache? Èske tout vil modèn yo, pyeton yo se mache? Èske plas piblik ka tounen mache piblik? Ki kote pèp la ale li wè sa? M ap reponn okenn kote. Jodi a, meri a di tout moun kite lari a. Nou tout kite lari a. Epi, pa fè fòs. Pa fè fòs. Mwen kwè sekirite, mwen kwè devlòpman pa egziste san lapè ak lòd piblik. Meri a pral travay men nan men ak lapolis, direktè lapolis, komisè, responsablite nou nan men nou. Avèk lajistis, komisè di gouvèneman, responsablite w nan men w. Avèk jij de pè a, pou n kole zepòl ansanm pou n reponn avèk kesyon ensekirite k ap ravaje Wanament lan. Bravo, bravo, bravo! Mwen kwè devlòpman pa ka egziste san lapè ak lòd piblik. Meri a pral travay men nan men ankò ak lapolis Dayiti, ak delegasyon depatmantal la, ak lajistis, ak tout lòt enstitisyon konsène pou ankouraje prevansyon vyolans, pwoteksyon sitwayen yo, ak respè pou lwa peyi a. Chak moun dwe santi li an sekirite lakay li. Se malfra yo, malveyan yo ki pou pè. Meri a se premye enstitisyon kolektivite teritoryal la ki prè, ki tou pre popilasyon an. Wòl li se pa sèlman bay sèvis, li se tou yon ògàn regilatè ki dwe garanti respè règ yo, bon jesyon espas piblik yo, transparans nan administrasyon an ak pwoteksyon enterè jeneral la. Nou pral egzèse otorite sa a avèk jistis, san paspouki, san patipri, san diskriminasyon. Nou pral mande chèf fiskalite ak sèvis kominikasyon meri a bay pèp la rapò chak mwa pandan administrasyon nou an pou pèp Wanament lan konnen konbyen ki antre, konbyen ki depanse. Bravo, bravo, bravo! Meri a pa gen plas, meri a pa gen plas pou, meri a pa gen plas pou, meri a pa gen plas pou raketè, piyajè ak moun ki panse yo ka fè fòtin yo nan enterè yo sèlman sa kaba. Mwen lanse yon apèl a linite, devlòpman pa gen koulè politik. Enterè Wanament dwe toujou pase anvan enterè pèsonèl oswa enterè yon ti gwoup. Mwen envite tout fòs viv yo, otorite yo ankò, sektè prive a, òganizasyon kominotè yo, dyaspora Wanament lan, fanm yo ak jèn yo, vin mete tèt ansanm pou n konstwi yon avni miyò pou komin nou an. Nou dwe fè politik yon zouti pou sèvi pèp la, pa yon mwayen pou divize li. Administrasyon mwen an ap chèche dyalòg, patisipasyon sitwayèn yo, transparans ak rann kont. Lajan Leta pa kab depanse pou n pa rann li kont. Chak desizyon dwe sèvi enterè kolektif la. Pou jèn yo, mwen di nou, nou se pi gwo richès Wanament. Nou pral ankouraje fòmasyon, espò, kilti ak inisyativ ki kapab kreye lespwa. Pou fanm yo, nou pran angajman pou n sipòte patisipasyon nou nan devlòpman ekonomik ak sosyal komin nan. Nou p ap neglije solidarite sosyal la. Nou pral travay pou tout moun ak tout moun epi pou sèvis minisipal yo rive jwenn tout katye ak tout seksyon kominal yo san diskriminasyon. Anfen, mwen renouvle sèman mwen pou sèvi Wanament ak onètete, disiplin, respè pou lalwa ak lanmou pou peyi a. Mwen kwè nan fòs pèp ayisyen an. Mwen kwè nan kapasite Wanament pou l vin yon modèl devlòpman, bon gouvènans ak viv ansanm. Ann mete men ansanm pou n konstwi yon Wanament ki pwòp, pi an sekirite, pi devlope, pi ini. Viv Wanament, viv depatman Nòdès, viv kolektivite teritoryal yo, viv Repiblik Dayiti. Mwen remèsye nou tout. Bonswa tout moun ankò anouvo. Bonswa. Sa a mande ke pou nou pale. Donk, pa egzanp, nou ka fè Nou fè 10 mwa ansanm, yon bòn kolaborasyon. E pou pale tout koze, mwen avèk Romuald, sa fè 3 frè e sè, piske tout bagay ki gen rapò ak Wanament ansanm. Donk maten an, nou fè anviwon prèske anviwon inèdtan ap pale nan telefòn. Donk pou nou gade bagay yo ansanm, kijan nou pral fè dewoulman yo ansanm. E m te tou di l, li toujou rete kòm konseye minisipal pou meri Wanament lan. Paske Wanament pa ka delivre ak yon sèl moun, ni yon grenn moun. Mwen panse ke se kolektivite a ki mete tèt nou ansanm pou pèmèt ke nou debouche a yon solisyon. Donk li di m ke li toujou rete pozitif avèk nou pou pèmèt ke nou fè Wanament sa nou dwe fè ansanm nan. Donk sa moman sa, e pa gentan prezan paske m te sòti t ale Okap, moman an prezan gentan vin rive jwenn nou la a. Donk Majistra m felisite w e nou gen sa gran nan kè nou. Donk sa a se siy ki montre ke peyi a ka devlope si nou chak e nou tout nou konsyantize nou ansanm, nou kole zepòl, fè koud a koud la, m panse ke Ayiti, Wanament ka delivre. Mèsi. Majistra m kontan. Bon, yon lòt fwa ankò nou salye frè Asistans lan. Se pa mankan si nou pa t fè ak prezans nou nan sikonstans sa a. Donk, nou aplodi fò byen mè se te nesesè pou nou te rann nou aktivite sa a posib, nou pa t pa t aktivite. Donk, jodi a nou salye tout moun sa ki konprann jodi a e batay pou chanje peyi a se bagay nou tout. Sa mande enplikasyon nou avèk sa ki gen. Donk, jodi a, nou sanse ap fè plas li e pou nou pèmèt volonte li emèje. Donk, se egzanp nou te bay yo e nou vle aske yo rete libere. Paske nou menm kòm moun 1984 la, nou te bay leson e nou te montre kòman moun viv. E nou ka repwoche nou de tout lòt bagay, men mwayèn nan nou te pwouve eta dam nou e n te montre a ki nivo nou konnen kòman moun viv ansanm. E nou te kiltive espri de viv ansanm nan nan nou. E jodi a nou bay lekran, nou kite egzanp, nou kite imaj. Donk nou vle ke pratik ke n te gen dan letan an rete demere, fè aske nou atire tout moun anndan kominote a, mase dèyè do nou, mase dèyè sa nou gen kòm revandikasyon, mase dèyè sa nou gen kòm vizyon pou nou rive frape sa gen kòm sitiyasyon. Wanament gen anpil pwoblèm. Jodi a, sa nou gen la a, nou pa rezoud pwoblèm ki gen Wanament. Kèlkeswa kèlkeswa kote nou ye a, kèlkeswa pati politik nou adere avèk li a, jodi a, nou gen yon pèsonn ki vle fè kò avèk nou, pou wè kòman nou ka fè pwoblèm sa. Mèsi. Bon, sa se siy ki montre ke gen espwa. Gen espwa. E se inite sa, inite sa n ap prezante a ke n pa vin kase. Li difisil pou jwenn yon moun ki nan yon pòs, yon moun k ap ranplase l, epi pou santi ke li gen yon amoni, yon konvivyalite, yon konfratènite ki egziste konsa nan nivo sa a. Donk mwen panse ke sa se, sa make. Bonswa Jeffly, bonswa tout lòt jounalis ki prezan jodi a. E premye konsta a, se ke nou remake ke genyen pa rapò a lòt fèt ke m al ladann deja yo, o nivo depatman an, e lè m ap gade nan la nan Kapoti, mwen santi gen anpil moun ki deplase, e m santi genyen tou anpil otorite tou e ki deplase. Kidonk, se yon gwo fèt. E ki lèkti pa w de fèt la? Bon, e premye lèkti ke m fè de fèt la, se depi lè m ap monte e isit la. Mwen remake ke gen yon bèl wout, men malerezman ki an movèz eta. E ke si wout la, se te yon wout ki te fèt, sa t ap pèmèt ke genyen plis moun toujou, konparativman a kantite moun ki la. Donk, te kapab genyen plis moun toujou ki vin nan fèt la. E sa tou te ka rann fèt la, te ka rann fèt la pi bèl. Men tou, lòt lèkti ke m fè de fèt la, se pa rapò a moun yo. Donk, mwen wè ke anpil moun, e yo menm yo deplase. E m gade tou gen lòt zye ki pa konn prezan nan lòt fèt yo, men ki prezan e nan fèt sa. E sa vle di tou, e anpil bagay. Men lè m rive nan centre-ville tou, nan centre-ville Kapoti, lèkti ke m fè, donk mwen wè ke gen anpil efò ki fèt pa rapò a plizyè ri donk ki betone, e sa vle di anpil, e n ap tann ke genyen plis ri toujou nan sant vil, e pou n pa di nan lòt zòn ki pi pre yo, donk ki betone, e m panse k ap pi bon, e k ap fasilite aksè e a moun e nan zòn nan. Ki patisipasyon ou bay ane a pou reyalizasyon fèt la? Bon, pou reyalizasyon fèt la, byen ke m panse, bon, m pa tèlman renmen pale de kòmsi de bagay ke si m fè, ou konprann? Men yonn nan bagay ke m panse ki enpòtan, ke se li k pi enpòtan pou mwen, se paske depi an madi ki te 14, mwen te prezan avèk yon ekip pou n te kapab fè yon klinik mobil pou zye pou moun yo. E n te remake gen anpil moun ki te vini, e sesi n jwenn anpil moun ki gen pwoblèm, gen moun ki wè nan yon zye, gen moun ki pa wè nan lòt la, e moun sa yo, donk sa pa rete la, donk nou refere yo kote pou y al pran swen, gen nan yo se operasyon yo pral fè, e tout sa yo, donk se sou frè nou, se sou frè nou. Kidonk mwen se sa ki pi enpòtan e nan fèt la an tèm de patisipasyon ke m te bay. Ou gon mesaj pou moun Kapoti nan okazyon fèt Notre-Dame Mont Carmel? Yon mesaj pou moun Kapoti, donk m pral retounen nan omeli e prèt ki t ap prezide e mès la. Donk kote ke l te mande pou ke moun Kapoti e kontinye kwè nan tèt yo. E l te mande pou ke otorite ki gen nan Kapoti pou yo fè plis efò toujou, paske Kapoti mande anpil. E la, mwen menm pèsonèlman, si e konsèy ke m ap bay moun Kapoti, donk Kapoti se yon bèl kote. Kidonk moun Kapoti ka rann Kapoti pi bèl toujou. Donk si nou kolabore, si nou mete tèt nou ansanm, e sesi, donk se pa leta non. Donk nou pa oblije tann leta, men antanke kòmsi jèn ki genyen, e tout kouch ki genyen nan Kapoti, donk si nou mete ansanm, e Kapoti ka pi bèl, e ki di pi bèl, donk l ap pi bèl pou nou tout, e m panse lè sa a, donk l ap vle di anpil bagay pou nou menm ki nan Kapoti e pou nou menm ki nan tout Nòdès la. Li vrèman alarman. Sa a li bay anpil enkyetid, e ou santi ensekirite a ojou le jou, donk l ap monte bokou plis, e se la, donk mwen vle fè yon apèl a tout sitwayen konsekan, a tout otorite, donk ki genyen nan komin Wanament pou ansanm, pou nou mete ansanm pou nou wè kòman ke nou ka kwape ensekirite a. Paske Wanament, donk se pòt dantre peyi a. Wanament, donk se, m te kab di se kapital ekonomik peyi a nan depatman Nòdès. Donk li enpòtan pou ke ansanm, tout kouch mete ansanm pou nou wè kòman ke nou ka kwape ensekirite a. Sinon, donk vil sa a ki se yon bèl vil, ki se pòtay ekonomik depatman Nòdès la, donk nou kapab pèdi l.